Pafwa nan lavi, gen kèk domèn ke nou neglije, sepandan anpil fwa, se ladan yo destine nou kache. Donk, m ka ba nou kèk egzanp. Gen anpil moun defwa ki konnen, ann di, kèk bagay oubyen ki mûr nan yon domèn, oubyen ki gen anpil nosyon nan yon domèn, men li pafwa jije tout moun konnen sa l konnen an, oubyen tout moun ka fè sa l ka fè an. Donk, jodi an la, mwen pral montre nou kote ke kèk bagay anpil nan nou nou gade kòm bagay de baz, kòm bagay ki trè komen, ann di kòm choz, ann di tè atè, e pou otan, anpil moun pa konnen yo, anpil moun gen dout ladan yo. Se sa k fè, jodi an la, mwen pral pale nou, ann di, kòman ke yon moun ou kapab abone ansanm avèk yon chanèl, paske gen anpil moun ki gen dout, gen anpil moun ki pa konnen kòman ke yo kapab abone ansanm avèk yon chanèl. M etone anpil, lè m ap resevwa anpil mesaj sou telefòn mwen, gen moun ki di, Edwens, mèsi anpil, ann di pou jan de enfòmasyon sa yo ke w ap pataje ansanm avèk kominote ayisyèn nan, e mèsi anpil pou tutoriel sa yo kote ke ou ansenye nou kòman ke nou kapab mete sa ke w ap di nou yo an pratik, kote ke ou montre nou chemen pou ke nou egzekite tout sa w ap ba nou yo. Donk se sa k fè, jodi an la, mwen eseye fè videyo sa pou nou menm menm ki pa konnen kòman ke ann di nou kapab itilize teknoloji an. Donk pou moun ki pa konnen kòman ke ou kapab abone ansanm avèk yon chanèl, m ap montre w kòman ou kapab fè sa jodi an la, e m ap montre w kòman ou kapab aktive ann di tout notifikasyon pou pa pèdi youn nan videyo. Donk ou p ap bezwen monte sou YouTube pou w ap chèche non chanèl moun nan, men depi ke ou fin abone e ou aktive tout notifikasyon yo, depi moun sa li mete yon videyo sou chanèl li an, w ap resevwa videyo sa a la minit menm moun nan fin poste l. E lè m fin montre nou kòman pou nou abone, m ap montre nou ki kote pou nou kòmante sou yon videyo. Gen anpil moun ki pa konnen ki kote yo kòmante sou yon videyo. Moun nan ta byen renmen ankouraje travay w ap fè a. Defwa moun nan gen yon dout, li ta vle pataje li ansanm avèk ou nan kòmantè. Gen yon videyo, ann di nouvèl moun nan ta vle ke w pote pou li. Men podyab, li pa konnen ki kote ke li kapab fè kòmantè sa. Donk se sa k fè jodi an la mwen pral montre nou ki kote ke nou kapab fè kòmantè. Lòt bagay ke nou pral ansenye jodi ankò, nou pral montre yon moun kòman ke w ka like yon videyo e kòman ke w ka dislike videyo a. Donk gen anpil moun defwa ki ta renmen j'aime yon videyo, ki ta renmen fè siy ke li renmen videyo a, e anpil fwa nan inyorans moun nan, l ale nan lòt bouton ki sou kote an, li fè konnen ke li pa renmen videyo an. Paske, lè w monte ann di sou chanèl yon moun, ou jwenn 2 siy. Ou jwenn yon siy ki fèt konsa, epi ou jwenn yon lòt siy ki fèt konsa. Donk m kwè tout moun ann di ki abitye ansanm avèk YouTube, nou toujou wè sa. Donk siy sa, se li w ap klike sou li pou ankouraje travay moun nan ap fè an, pou di moun nan ou apresye oubyen ou renmen, ann di, travay sa l ap fè an. La ou bay moun sa yon j'aime oubyen ou bay moun sa yon like. Men lè kounya la ou klike sou bouton sa li menm oubyen ou klike sou siy sa li menm, ou fè moun nan konnen ou pa apresye videyo sa, ou pa apresye tutoriel sa li prezante, oubyen ou pa apresye enfòmasyon sa ke li founi nan videyo sa oubyen nan kontni sa ke li pote, ou pa renmen kontni sa. Èske nou la? Donk m pral montre nou paske anpil fwa se pa inyorans, ann di moun yo klike, ann di sou siy sa, paske moun nan ta renmen di ke li apresye videyo an, pou otan li fini pa klike ann di sou siy sa kote ke li fè konnen ke li pa renmen videyo an. Malgre gen anpil moun ki fè l ann di pa egri, defwa moun nan fristre tou sa, ann di pa egoyis tou, ann di moun nan konn monte sou yon chanèl epi moun nan fè konnen ke li pa renmen kontni an, li pa renmen videyo a. Donk jodi an m pral montre nou, m pral retire dout nou pou nou konnen kòman ke nou kapab fè sa, ann di meyè fason an. E lòt bagay ankò m pral montre nou, m pral montre nou kòman ke nou kapab pataje yon videyo. Poukisa? Pa bliye, lè yon moun pataje yon enfòmasyon ansanm avèk ou, ou renmen, li bon, e sitou enfòmasyon sa, li pa ann di direksyone, ann di kontni an oubyen videyo a avèk yon sèl moun, li fè l ann di pou kominote ayisyèn nan. Donk, yon fwa ke ou fin jwenn videyo sa, pa gade li pou kont ou. Ou gen YouTube, ou gen, dizon, ou gen Facebook, ou gen WhatsApp. Eseye pataje l ansanm avèk zanmi ou gen yo. Paske menm enfòmasyon sa ou twouve ki bon pou ou an, li kapab petèt bon pou yon lòt, men se pa tout moun k ap gen chans pou ke yo gentan fè rankont ansanm avèk chanèl la oubyen pou yo tonbe sou chanèl la. Men yon fwa kounye a la ou pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w sou Facebook, ou pataje ansanm avèk yo sou Instagram, ou pataje avèk yo sou WhatsApp, la ou fè si ke mesaj sa w fin jwenn annik ki ede w lan, donk ou ede yon lòt moun ansanm avèk li. E lè w fè yon travay konsa, non sèlman ou ede moun annik k ap kreye kontni sa yo, ou menm ou ede tèt ou e w ede frè w avèk sè w yo pou ke yo kapab toujou rete enfòme. Epi lòt bagay m pral montre nou ankò, gen anpil moun ki gen pwoblèm lè m fin ansenye yon kontni oubyen lè m fin fè yon tutoriel, gen yon link ke m toujou kite, gen yon link ke m toujou kite anba videyo a, men se byen malere, gen anpil moun ki pa konnen ki kote yo kapab jwenn link sa, ki kote yo kapab klike sou link sa. E poutan li trè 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 fasil pou moun nan fè sa. Donk jodi an m pral ansenye nou, se pa sèlman sou chanèl mwen an, m pral ansenye nou lè nou monte sou nenpòt chanèl, ki kote nou prale pou ke nou antre nan link ke moun nan mete nan videyo an, pou ke nou klike sou link lan, epi pou ke nou tonbe sou sit lan dirèkteman pou nou ka egzekite ann di sa nou pral fè a. Epi dènye bagay mwen pral montre nou, m pral montre nou kòman ke nou kapab ann di atravè videyo ke yon moun ann di l ap founi nou, kòman ke nou kapab kreye pwòp kontni pa nou. Sa ka rive pou videyo a pa twò long, m kapab kite ann di dènye ann di pwen sa pou yon lòt lè, men m pral fè tout sa ki depan de mwen pou ke mwen pataje tout kontni sa yo ansanm avèk nou. Ansanm avèk nou. E sa ki pi enteresan, se ke tout enfòmasyon sa yo ke m pral pataje ansanm avèk nou, tout fòmasyon sa yo ke m pral fè ansanm avèk nou la, donk m ap montre nou sou telefòn nou, sou telefòn nou dabò kòman nou kapab fè sa, e lè m fin montre nou sou telefòn nou, m pral ansanm avèk nou ann di sou òdinatè oubyen sou laptop, nenpòt sa moun nan gen devan l lan, pou ke moun nan fè travay sa. Lè m fin montre nou etap pa etap kòman nou ka fè l sou telefòn, m pral montre nou kounya la sou òdinatè kòman ke nou kapab fè l. Ann ale kounya la sou telefòn nou, nou pral fè pwosesis lan. Alò, san ke nou pa pran tan, nou prale dirèkteman sou telefòn nou pou ke nou kòmanse ansanm avèk premye pwosesis lan. Pa bliye, premye bagay nou pral pale de li, e premye bagay nou pral montre, dizon, paske se nan pati pratik lan nou ye, nou pral montre w kòman w kapab abòne ansanm avèk yon chanèl. Tankou mwen menm, chanèl mwen an li rele Champ de Connaissance, men pa kont, si yon moun ann di eseye tape non m ki se Edwens Eloi, l ap toujou jwenn chanèl mwen an. Okontrè, m gen yon videyo m gen pou m fè kote ke m pral ansenye nou poutèt kisa chanèl mwen an non li se Champ de Connaissance, pou otan, si moun nan ann di li eseye tape non m ki se Edwens Eloi, l ap jwenn chanèl mwen an. Se paske lè w itilize YouTube, gen yon kote chak lè w pral poste videyo e depi lè w ap ann di kreye chanèl lan, gen yon pati yo mande w pou mete kèk tag. Nan pati sa yo mande pou mete kèk tag lan, se la kounya la w pral itilize de mo kle kounya la ki kapab toujou fè yo twouve chanèl ou an. Kit se sou non ann di ou kreye chanèl oubyen kit se sou non pa w, yo kapab toujou jwenn chanèl lan si toutfwa w toujou itilize l nan tag w ap mete yo. E menm videyo ou poste yo tou, si toutfwa w ta vle toujou nan tout rechèch k ap fèt yo ta vle videyo yo parèt an premye, donk gen yon ann di sekrè, ou konprann, ke w kapab sèlman ann di itilize ann di mo kle yo nan tag ke w ap mete nan videyo an pou ke w kapab ann di pou videyo w lan kapab dizon parèt ann di nan premye rechèch. Donk ann ale ansanm. Nou prale sou YouTube. N ap monte. Donk lè ke nou fin monte sou YouTube, pa bliye se abòne nou pral abòne. M pral ann di ale nan rechèch epi m ap ekri non chanèl mwen an. Kòm m te fè rechèch lan deja, non chanèl mwen an li tou gentan la. Nou gen Champ de Connaissance epi nou gen Edwens Eloi. M ap klike an premye lye sou non chanèl mwen an pou m sèlman fè yon, ann di, tès pou nou. Ann pran yon egzanp. M klike sou non chanèl lan ki se Champ de Connaissance. La nou ka remake chanèl lan li gentan parèt. Konprann? La nou ka remake chanèl lan gentan parèt ki se Champ de Connaissance. M ap retounen. M pral klike sou Edwens Eloi. M klike sou Edwens Eloi la kounya la, m fè rechèch lan sou non m ki se Edwens Eloi. Nou ka remake men tout videyo m yo gentan parèt. Se paske malgre non chanèl mwen an se Champ de Connaissance, men m itilize ann di Edwens Eloi nan tout tag mwen yo, sa vin fè ke si w chèche Edwens Eloi w ap toujou jwenn videyo m yo menm lè w pa ta ekri Champ de Connaissance. Ok. Ann ale sou Champ de Connaissance, nou prale abòne. Lè w pral abòne, ou ka remake lè paj sa li fin ouvri devan w, ou ka remake Champ de Connaissance li ekri epi yo pale w de konbyen abòne m gen e yo di w konbyen videyo ke mwen gentan gen. E anba enfòmasyon sa yo, w ap wè yon ti bagay, yon ti siy ki an wouj, ann di oubyen yon tèks ki an wouj ki make s'abonner. Èske w la? W ap sèlman klike sou siy sa ki make s'abonner an. La ou ka remake li gentan abone. Li te an wouj, li gentan vin an nwa lè m fin klike sou li. Ou poko fini lè w fin klike sou li. Ou ka remake gon ti klòch ki parèt sou kote l. Ti klòch sa ki parèt sou kote l lan, ou pral klike sou ti klòch lan. Lè w klike sou ti klòch lan kounya la, li di w tout, li di w pèsonalize epi anba li di w aucune. Ou pral klike sou tout lan. Poukisa? Se pou YouTube kapab avize w chak lè mwen poste yon videyo. San ke w pa bezwen di moute sou, an di non chanèl lan, ou pa bezwen di al fè rechèch sou non chanèl lan. Depi m poste yon videyo, donk YouTube ap pote videyo sa ba ou san ke w pa pèdi okenn videyo. W ap klike sou tout. Lè w fin klike sou tout, yo di w vous recevrez toutes les notifications. YouTube fè w konnen ke tout videyo m poste, w ap resevwa yo. Donk, si w bezwen abone ansanm avèk yon chanèl totalman, donk se pwosesis sa ou oblije fè. Donk kounya nou fin abone kounya la, nou prale nan dezyèm etap lan. Dezyèm etap lan se kòmante. Nou pral klike sou youn nan videyo ke m gen yo. Donk nou gen videyo sa ki se dezyèm nan, premye an se men kòman pou n ouvri seguro desemprego, epi nou gen dezyèm nan ki se kòman pou verifye rezidans ou, kòman pou verifye dizon si rezidans ou prè federal. N ap klike sou videyo sa. Lè n fin klike sou videyo sa, nou p ap menm kite l jwe, n ap poze li. Lè nou fin poze videyo sa, kounya la, m ta renmen kòmante nan videyo sa. Nou ka remake foto m epi devan foto m li make champ de connaissance epi anba yo moutre w kantite abone ke m genyen. Lè yo fin moutre w kantite abone ke m genyen yo, pi ba foto m nan w ap wè l make kòmantè. W ap wè 20 kòmantè. E anba w ap wè ki yon moun ki kòmante deja, petèt an di m pa konn ki kòmantè k ap parèt pou ou, men pou moun ki kòmante ap gen yon grenn kòmantè ki parèt pou ou. W ap klike sou kòmantè. Men si w pa ta vle klike sou kòmantè, ou gen yon lòt espas ou kapab kòmante. Si w ap gade pa devan, an di sou bò dwat, an di, si w ap gade sou bò dwat, donk w ap remake byen, w ap wè, donk gen de ti siy ki fèt. Èske nou la? Gen de ti siy ki fèt. N ap wè yon ti siy fermer les guillemets, n ap wè yon lòt ki se ouvrir les guillemets. Donk si nou vle n ap klike sou ti siy sa yo, oubyen si nou pa ta vle tou, m ap retounen, nou kapab sèlman klike sou kote k make kòmante an. Yon fwa nou fin klike sou kòmante, nou ka remake yon ti siy S ki parèt. Èske nou la? Se paske se kont Gmail sa, se non moun nan li kòmanse pa S, donk se sa fè nou wè S sa parèt. Donk kounya la, n ap wè devan l make ajouter un commentaire public. Se la n ap klike kounya la, nou pral an di kòmante sou videyo sa. Pa egzanp, m ap klike sou videyo sa, m ap di, m ap fè yon kòmantè anglè, m ap di good work, ki se bon travay. Good work. Epi yon fwa w fin ekri l, ou ka remake ti siy ble sa ki la, menm jan lè n ap ekri sou WhatsApp, ti siy sa toujou parèt lè nou fin ekri yon mesaj pou n voye l ale. Epi w ap klike sou li pou voye, an di kòmantè an ale. La kounya la yo di w kòmantè w lan li fèt. Èske nou la? Ok. Donk kounya la nou fin kòmante kounya la, n ap retounen. Lè nou fin retounen kounya la, nou ka remake mwen ansanm avèk 40 like. Èske nou la? E nou ka remake de ti siy mwen t ap pale nou de yo a. Nou ka remake yo ban m 40 like. E moun ki pa renmen videyo a, li a 0. Sa vle di pa gon moun ki pa apresye kontni sa, ki pa apresye videyo sa. Donk kounya la, si m ta vle an di mete li 41, m ta vle an di montre ke m apresye videyo sa tou. Donk m ap klike sou ti siy sa. Èske nou la? M ap klike sou ti siy sa. Nou pral vin wè kounya l pral vin avèk 41. Èske nou la? Donk m ap klike sou li. Pa gen maji nan bagay yo, la yo di m ke mwen j'aime videyo sa oubyen mwen like li. Èske nou la? Oubyen mwen gostar, an di, pou moun ki isit Brezil yo, videyo sa. Èske nou la? Donk mezanmi, pa gen sekrè. Se sèlman fè sa epi n ap ede chanèl lan grandi. Donk kounya la nou fin j'aime, nou prale kounya la nan, an di, twazyèm, an di, etap la oubyen katriyèm, an di, etap lan ki se pataje videyo a. Donk videyo sa kounya la ki di w men kòman w ka verifye rezidans ou, nou pral pataje l. Pou moun ki gen Facebook, ki gen WhatsApp, kòm telefòn sa ke m sou li an, mwen pa itilize WhatsApp sou li, mwen sèlman itilize Facebook, mwen pral pataje l sou Facebook. Men pou moun ki itilize, an di, WhatsApp, ou kapab fin pataje l sou Facebook, apre w fè menm pwosesis la ankò pou w pataje l sou WhatsApp ou. Oubyen ou gen kote tou kapab an di kopye link lan, apre w ale sou WhatsApp ou, ou kole link lan epi w pataje l ansanm avèk tout zanmi w, tout fanmi w san okenn pwoblèm. Ok. N ap wè yon kote ki make pataje. N ap sèlman klike sou pataje. La nou ka remake Facebook monte, epi nou wè Skype, epi sou kote a n ap wè copier le lien. Donk si yon moun ta vle kopye lyen an oubyen ou ta vle kopye link lan, ou kapab annik klike sou bouton sa. La nou wè yo di m copier, copie effectuée. Donk kounya la nou pral pataje li sou Facebook. M ap klike la pataje, epi m klike la sou Facebook. La Facebook mwen pral ouvri pou m pataje videyo sa. Donk yon fwa li fin parèt kounya la, nou ka remake anlè an la, li make publier. N ap sèlman pibliye videyo an mezanmi, epi yon fwa ke nou fin klike sou pibliye, videyo sa li pibliye sou Facebook ou, donk ou ede Ayisyen yo an di ansanm avèk enfòmasyon sa yo. Donk ou sove vi plizyè moun, paske gen anpil moun petèt ki gen pwoblèm, ann di yon kontni konsa ki ta renmen konnen kòman ke yo ka jwenn yon solisyon ansanm avèk yon tèl pwoblèm. Donk yon fwa w pataje videyo sa ansanm avèk li, ou ede moun nan. Donk ki dènye bagay nou rete pou nou fè? Nou rete kounya la pou nou touche pwen sa ki se kòman ke w kapab antre nan yon link oubyen nan yon lyen ke yon moun mete, ann di nan deskripsyon yon videyo. M pral montre nou kòman ke nou antre nan deskripsyon videyo. Pa bliye tout sa n ap fè yo la se sou telefòn nou ye, nou poko ale sou laptop. Lè n ale sou laptop kounya nou pral wè pwosesis yo gen kèk bagay ki diferan. Donk nou prale. N ap retounen, m p ap pibliye videyo an paske m te pibliye li deja. M ap di l abandone. Ok. Kounya la mezanmi nou pral klike, m pral gade pou m pa konnen si siman videyo sa gen yon link ladan l. M pral klike kounya la sou lyen an di ki nan videyo sa oubyen ki nan deskripsyon videyo sa. Ki kote lè w sou telefòn ou jwenn lyen an? Donk nou ka remake lè telefòn nan nan men nou, n ap gade sou bò dwat, n ap wè yon ti siy. Pa egzanp, w ap gade, ann di, deskripsyon videyo an ki se kòman pou verifye si rezidans ou prè federal. Devan ou a, nou ka remake gen yon ti siy. Ti siy sa ki genyen devan ou an, n ap sèlman klike sou li. N ap sèlman klike devan ti siy sa. Lè nou fin klike devan l, n ap pase, n ap pase, ann di ekran monte. N ap pase dwèt nou sou ekran telefòn nan pou ke nou monte. La nou pral kòmanse wè deskripsyon videyo an, n ap wè ajoute le 8 août 2020 ki se videyo an. Epi n ap wè bienvenue sur ma chaîne, sur ma chaîne YouTube. Bonswa, sa k ap fèt? Nan videyo sa mwen ansenye nou fason ki pi senp e fasil pou n verifye si rezidans nou gentan prè federal pou n ka al chèche l. Donk, n ap wè anpil bagay ke mwen ekri, ann di mwen fè nou konnen ke kisa mwen konn fè, donk nan kisa m pwofesyonalize m. Donk, lè nou rive anba, nou ka remake link Polícia Federal. M mete ann di link Police Federal. Donk, si toutfwa nou klike sou link sa, nou ka remake li an ble. Depi nou klike sou li, mezanmi, nou pral wè li pral mennen nou dirèkteman sou platfòm federal lan pou ke nou fè rechèch pou nou wè si rezidans nou prè federal. Donk, li trè senp e li trè fasil. Donk, mwen wè ke nou gentan, m panse ke nou gentan wè tout pwosesis yo. Nou gentan wè tout pwosesis yo. Donk, kounya la, men ni, mwen otorize l la, nou ka remake, li ouvri nòmalman. Donk, yon fwa nou fin sou sistèm nan la, n ap sèlman ale, nou prale, nou prale, epi nou pral fè pwosesis lan jan ke mwen te ansenye nou an san pwoblèm. Kounya la, ann ale sou òdinatè pou nou wè kòman pwosesis lan li fèt. Ann ale ansanm avèk mwen. Vwala, kounya la se sou òdinatè nou pral montre. Bon, mwen menm se yon laptop ki devan m. Penpòt se yon òdinatè ki devan m, se menm bagay la. Donk, nou prale kounya la sou laptop pou nou wè kòman ke nou kapab fè pwosesis sa trè senp e trè fasil. E nou prale nan yon fason ki pi rapid paske nou gentan fin fè l sou telefòn deja e sou òdinatè se prèske menm bagay lan, kèk ti bagay sèlman ki chanje, ou konprann, nan kèk nan pwen yo. Donk nou pral eseye ale ansanm mezanmi pou nou wè kòman ke nou kapab fè tout sa m sot ansenye yo sou òdinatè oubyen sou laptop. Ann ale. Nou ka remake m gentan sou paj mwen la ki se ann di navigatè. Donk yon fwa ou fin antre sou navigatè, m tou gen YouTube la, ann di mwen menm. M ap sèlman klike sou YouTube. E yon fwa kounya la ou fin klike sou YouTube, w ap lèse ann di paj lan ann di li fin ouvri. Donk yon fwa ke li fin ouvri, nou ka remake la li make recherche. Nou wè la ki make recherche, n ap klike sou li. Donk mwen menm m tou gen la non chanèl lan ki se Champ de Connaissance, epi m gen anba l Edwens Eloi ki se non konplè mwen. Donk si m vle m kapab klike sou Edwens Eloi jan ke m te fè tès lan sou telefòn, m ap toujou jwenn chanèl mwen an. Si m vle m ka klike sou Champ de Connaissance, m ap toujou jwenn chanèl mwen an. Donk se sa m di nou, si toutfwa nou bezwen pou ke chanèl nou an, tout non yon moun tcheke pou ke chanèl nou an ta parèt, sèlman di ret branche sou chanèl sa, epi n ap jwenn ann di tout sekrè yo, n ap jwenn tout mo kle yo. Ann ale ansanm. M ap fè menm ti jwèt la ankò, Champ de Connaissance, nou pral wè Chanèl mwen an gentan parèt lontan. Donk, m ap retounen, m pral klike kounya la sou Edwens Eloi. M ap retounen toujou, m ap retounen. Ok, m ap reklike sou YouTube ankò la. Epi m prale. Ok, kounya la m ap klike sou Edwens Eloi. Ok, kite chanèl lan fin balanse. Kounya la, ok, m ap klike sou Edwens, li tou parèt la, Edwens Eloi. M klike sou li. Donk, nou ka remake m fin klike sou Edwens Eloi, se prèske menm bagay la. Tout videyo m yo gentan parèt, paske nan tout videyo m poste yo, m toujou tag non mwen pou ke li toujou parèt. Ok, donk nou prale, ann di, antre sou chan de konesans, oubyen nou te ka menm rete sou Edwens lan, san okenn pwoblèm. Nou klike sou chan de konesans. Lè nou fin antre sou chanèl lan, pa bliye premye bagay nou te fè se te abòne. Ok, la kounya la mezanmi, nou monte sou chanèl lan la ki se chan de konesans. Nou monte sou li. Yon fwa chanèl lan li fin ouvri, li fin parèt devan nou, nou ka remake sou kote an la, sa se non chanèl lan, sa se valè abòne m genyen, sa se nonb de videyo ke m gentan poste. Epi la nou gen s'abonner, ki se menm bagay la, kote pou nou abòne. N ap klike sou li, yon fwa nou fin klike sou li, nou gen ti klòch lan ki parèt, nou wè, yo di la, abònman ajoute. Epi nou gen sou kote an la ti klòch lan ki parèt, n ap klike sou ti klòch lan. E lè nou fin klike sou ti klòch lan, yo ba nou menm enfòmasyon yo ki se tout, pèsonalize epi aucune. N ap klike sou tout, paske nou vle jwenn tout notifikasyon yo. Donk, vous recevrez toutes les notifications. Sa vle di, depi yon videyo tonbe sou chanèl lan, w ap resevwa videyo sa. Ann ale. Sa se premye bagay lan. Dezyèm bagay lan, se kòman pral kòmante kounya la lè se sou òdinatè oubyen se sou laptop ou ye. Kòman w kapab kòmante? Paske nou gentan fin abòne, li sèlman rete pou nou kòmante. Ok. Pou nou kòmante kounya la, ann antre sou nenpòt videyo. Bon, kòman w kapab voye lajan atravè Western Union. Donk, videyo sa se yon videyo ki cool anpil. Donk, pou moun ki bezwen ekonomize lajan, ann nou, ann di, gade videyo sa avèk swen. Epi, mezanmi, pou nou ekonomize lajan nou. M ap klike sou videyo sa, m pral kòmante sou li. Ok. La videyo a kòmanse jwe, m kanpe li, paske m pa bezwen tande l pou le moman. Se jis, ann di, montre m ap montre nou, ann di, atravè tutoriel sa. Donk, yon fwa kounya la m fin klike sou videyo sa, mezanmi, pa bliye se kòmante m pral kòmante. Donk, nou ka remake li diferan, ann di, sou laptop. Nou ka remake anba la, li tou parèt, san ke w pa bezwen klike sou anyen. Depi w fin klike sou videyo ou bezwen kòmante, donk anba la, li gentan, ann di, lè w desann anba la, ou ka remake la, kòmantè, e yo tou ba w espas pou kòmante. Wè la, ajouter un commentaire public en tant que Sejeline Eloi. Èske nou la? Pa egzanp, non ann di ki sou Gmail sa, mezanmi, se non sa nou wè m sot di an la. Sa vle di yo di, moun sa bezwen ajoute yon kòmantè. Ou sèlman klike nan espas lan, epi yo ba w kote pou ajoute kòmantè w lan. Kounya la, nou pral di videyo sa wonderful. Konprann? N ap di videyo la wonderful. Ok, ann mete yon lòt kòmantè. Kisa nou ta kab di? Kisa nou ta kab di? Kenbe la. Kenbe la, pa. Kenbe la, pa lage, zanmi. Kenbe la, pa lage, zanmi. Bon. Bon travay. Ok. La kounya la, lè nou fin ekri kòmantè, mezanmi, nou ka remake sou kote an la, li make ajouter un commentaire. E sou li, n ap klike pou ke nou pibliye, ann di kòmantè nou an, pou ke nou fè kòmantè nou an. Èske nou la? Yon fwa ke nou fin klike sou ajouter un commentaire, donk kòmantè nou an gentan fèt, ankourajman nou an, mezanmi, nou gentan bay li. Kounya la, nou prale sou twazyèm etap lan ki se kòman pou nou like videyo an. Donk, men videyo an la, mezanmi, ki devan nou. Nou ka remake anba videyo a, m gen 43 like. Epi sou kote an la, pou moun ki pa apresye videyo a, m gen 0. Sa vle di tout moun apresye videyo a. Paske kontni yo bon. Paske yan di, m dispoze m, ou konprann, m mete m a dispozisyon tout Ayisyen pou ke m ede nou avèk tout sa ke m konnen. Donk, ann ale la. Nou wè la, mezanmi, tout moun apresye videyo a, m gentan gen 43, kounya la, mwen menm tou m pral apresye. Èske nou la, videyo nou pral wè, li pral vin a 44. Ok. M klike sou li la, li gentan avèk 44, sa vle di m gentan j'aime videyo a. Poutan, si m ta klike sou ti bouton sa la, nou pral wè yon 1 parèt ki se yon moun ki gentan dislike videyo a, ki gentan di l pa apresye, li pa j'aime videyo a. Ok. Nou gentan pase, ann di, etap kòmantè an. Kounya la, etap like lan, dizon. Kounya la, nou pral pataje videyo sa. Menm videyo sa m ap pran l, nou ka remake sou kote an la, kote m te like, tou sa, sou kote an la, l tou make pataje. La m ap pran videyo sa, la m klike sou pataje. Yon fwa m fin klike sou pataje, Si toutfwa w ta vle kopye lyen an menm jan nou te fè sou telefòn, ou kapab, ou gen ti espas ble sa la ki an ble la ki make kopye, sa se lyen videyo a, ou kapab kopye li la. Men si w pa vle tou, ou kapab sèlman pataje li sou Facebook si w pa bezwen kopye lyen an. M ap klike sou Facebook. La Facebook mwen pral ouvri. N ap pran yon ti tan pou ke Facebook lan ouvri. N ap pran yon ti tan. Donk, yon fwa Facebook lan fin ouvri, men videyo an gentan la. Si toutfwa w ta vle di yon bagay sou tèt videyo an, se nan espas sa la w kapab ekri, ou ka di sa w vle an. Donk, mwen m p ap di anyen paske m p ap pibliye videyo a. E lè kounye a w ta fin ekri sa w bezwen ekri an la, lè w ta fin ekri an di sa w bezwen ekri an la, nou gen sou bò an di dwat lan la nan òdinatè a oubyen aparèy ki devan nou, oubyen laptop ki devan nou an, n ap wè la l make piblik. La se ke depi w pataje videyo sa sou paj ou, tout moun ou gen sou paj ou ap gen aksè pou yo wè videyo sa. W ap sèlman klike sou piblik. Èske nou la? E si w ta vle an di pataje l an di sou story ou tou, èske nou la? Sou stati ou, ou kapab an di klike nan espas sa la pou fè konnen ke w ap pataje l sou stati sou bò goch la. Nou wè la, sou kote foto m nan la, li tou make your story. Stati ou, ou kapab klike li. Donk mwen m p ap pataje l, m pa menm klike. La m ap sòti an di sou Facebook paske m p ap pibliye li. Paske m te gentan pibliye videyo sa deja. M ap di wi, m ap sòti. Ok. Donk nou sòti kounya la nan pati pataje a. Kounya nou bezwen konnen, lè m sou laptop oubyen m sou òdinatè, kòman m kapab antre nan lyen ki andedan oubyen ki nan deskripsyon videyo an. Oubyen sa nou rele link lan. Kòman m kapab an di antre sou li pou m klike sou link lan pou m tou al fè sa w ap fè yo. Anben pa gen pwoblèm, ann ale. Lè se sou laptop ou ye, nou ka remake sa se videyo a. Ban m avanse videyo a paske pati sa la m lèd ladan. Ok, m ap kite l sou pati sa paske pati sa m plizoumwen ladan. Kounya la, lè nou avanse li la, nou ka remake, ann di, pou ke nou klike sou link lan. Ok, pa gen pwoblèm. Nou ka remake sa se non chanèl lan, lè e sou laptop ou ye avèk lè se sou òdinatè. Prete atansyon, pay attention. Presta atenção. Ok, nou prale. Lè kounya la ou rive sou chanèl lan la, nou ka remake Champ de connaissance ki se non chanèl lan, bienvenue sur ma chaîne YouTube, pa gen pwoblèm. Epi la nou di men sa nou ansenye nan videyo an la. Epi nou ka remake anba li make plis. Nan espas sa ki make plis lan, se ladan nou pral klike pou kapab antre an di nan lyen oubyen nan link ki nan deskripsyon videyo a. Depi ou fin klike nan plis sa la, tout link moun nan te pataje, tout lyen li te pataje, tout sa ki nan deskripsyon videyo a, ou pral gen aksè avèk tout pou li. E li toujou bon pou li, an di deskripsyon videyo yon moun. Poukisa? Paske lè w antre nan pati sa, moun nan tou di w, an di men ki fòmasyon li genyen, men kisa li ansenye sou chanèl an gwo, men tout sa li fè, men tout sa li fè. Li toujou bon. Ok, n ap klike sou plis lan la. Lè nou fin klike sou plis lan, men ni mezanmi, tout sa m fè yo la, men yo ouvri, yo parèt, n ap desann, n ap desann, n ap desann, n ap desann. Lè nou fin rive anba nèt, nou ka remake la, link. Epi m di la, ki link li ye? Kreye yon email e enskri sou platfòm Western Union. Sa vle di depi w klike sou, an di, lyen sa m kite la, l ap twouve w sou platfòm kòman ke pou kreye dabò yon email e aprè kòman pou enskri sou platfòm Western Union an. Ann eseye klike pou n wè sa l ap ba nou. Donk m klike la. M ap klike sou lyen an. Men ni mezanmi. Sa vle di yon moun ki te bezwen konnen kòman w kapab kreye, an di, yon email epi kòman w kapab, an di, enskri sou platfòm Western Union nan, yon fwa w fin klike sou link lan, pa bliye se sou yon lòt videyo nou te ye, pa bliye se sou videyo sa nou te ye. Ok, ban m poz, ban m poz li. Ok, se sou videyo sa nou te ye. Yon fwa m fin klike sou lyen an, li tou voye m nan yon lòt videyo ki pral ansenye m, an di sa ke m ansenye sou chanèl. M ap klike nan plis la ankò, epi m ap desann anba, m ap klike sou lyen sa. M ap klike sou lyen sa, n ap wè li voye mwen nan yon lòt videyo. Ban m monte anlè avan m klike. Nou ka remake videyo sa se kòman pou voye lajan atravè Western Union, Western Union san pil taks. Ok, nou pral klike sou, an di, lyen YouTube sa la ki pral voye nou yon lòt videyo. Nou pral wè, se yon lòt videyo total kapital. Men ni, la nou gentan nan yon lòt videyo. Men ni, videyo sa se meyè fason pou kreye email e enskri sou platfòm Western Union nan. Lè kounya mwen voye yon moun sou, an di, nan deskripsyon videyo mwen pou l klike sou yon lyen oubyen pou l klike sou yon link, m kwè ke l ap fasil anpil pou moun nan fè sa. Donk, si toutfwa nou twouve, an di, kontni sa li te enpòtan, li te ede nou anpil, pataje videyo sa, like videyo sa e lèse yon kòmantè e m bezwen konnen dout nou yo pou m ka pote nouvèl videyo pou nou. Mèsi anpil. Pa bliye moun ki t ap pale avèk nou an se Edwens Eloi, entèprèt anglè e pwofesyonèl nan videyo titoryèl. Tchaw!